E Pastè Jackson. Pastè Jackson, mwen salye w. Pastè Laguerre, m salye w tou nan non Jezi, Pastè Laguerre. Pastè Jackson, genlè mwen vrèman, nan fason m santi w e pa nou ye la, e salitasyon m nan pa menm fini menm epi w gentan salye m. Monchè, m gentan salye w avèk dan m, avèk dan m, paske se pou la premyè fwa ke m konnen, bon, nou pa ka konpare avèk syèl, paske syèl la enkonparab. Kote Bondye ye, li enkonparab. Men se pou la premyè fwa ke pou m ta pase m wè vèsti a pèp ke m wè la, vèsti a moun ke m wè la. Se moun tout nasyon ki vin la sèlman pou gade kisa yon sèl moun fè. Se pa pou di se yon asosyasyon. Bon, alò nou nan kay prive, wi, nou nan prive. E Pastè Jackson, pa bliye ke se nan kay prive nou ye la. E 45 45 Ocean Avenue, e di kote de Jensen Beach. E se yon kay prive w ap gade la, w ap obsève la, se yon kay prive. Men Pastè Jackson, se yon kesyon m ta renmen poze w. De yon deklarasyon e yon gran jounalis an Ayiti, e il s'agit de Louko Désir, ki di konsa ke an Ayiti on a tout perdu. E on a tout perdu en Haïti. Men vrèman, e kesyon ki vin nan espri m, se plis ke Ayiti, e se yon mè, se yon mè, yon manman ki fè 11 milyon abitan, 11 milyon timoun alò. Men imajine w ke 11 milyon timoun fèt, epi 11 milyon timoun sa yo pa ka pran swen yon manman. Kisa w panse de sa? Pastè Laguerre se. Ou mèt avanse pandan w ap pale. Pastè Laguerre se pa vrèman se tè a, men se pèp la. M te di w yon bagay avan otrejou, yon liv ke Og Mandino ekri, li di se nou ki chwazi pou n ba, se nou chwazi pou n wo. E Bondye pa kreye nou pou n ba. Paske Bondye kreye nou avèk yon mantal ekstraòdinè, yon mantal nou menm pou n panse sou sa ki bon, yon mantal pou n panse e pou n fè e di. Sèke tout fwa ke nou pa di sa ki bon, nou pa fè sa ki bon, sèke se anndan mantal la ki pa bon. Men m kwè ke osito ke pèp ayisyen yo menm, paske moun k ap dirije yo, yo mache ke yo wè. Paske mwen menm tou m mache sa ke m ap gade la kounye a, m ap gade sa m ap gade la. Se yon mèvèy, se yon mèvèy. Ke m kwè ke tout moun ki sou tè a, si w di m sa se pa yon mèvèy, ou se yon moun ki pa konn de gou di bo. Pa de gou di bo e ni koulè de la bote. Sa se yon bagay ekstra, ekstra, ekstraòdinè. Se la premyè fwa m ap viv. Paske ou jwenn se yon moun, yon moun ki fè sa. E pa yon asosyasyon. Si yon moun fè sa, men 11 milyon moun, 12 milyon moun ka fè bokou plis, pastè. Bon, e Pastè Jackson, men kisa k anpeche 12 milyon moun, 12 milyon pitit, alò, pitit manman tè a, kisa k anpeche yo fè omwen sa nou jwenn la a, m vin avèk ou la, m di w konsa ke se pa o nivo meri, ni se pa majistra k fè sa, ni se pa depite, ni se pa senatè. La, m ansanm avèk ou la, nan yon kay prive. La a se yon kay prive. An nou avanse pi devan pou nou moutre moun yo kay prive a. E egzakteman ki se 45 45 Ocean Avenue e nan Jensen Beach. E kisa k anpeche 12 milyon pitit sa yo e fè yon bagay pou manman yo? Kisa k anpeche sa? Se mal ou se mantal yo malad, yo pa reflechi. Se yon afè de inite. Pa met tèt yo ansanm, se ke Ayisyen pap met tèt ansanm avèk moun fè anyen. Menm si ou ka jwenn 2 frè k ap viv ansanm, men 2 frè pa janm met tèt yo ansanm. Olye yo koumanse grandi, tout ou wè ou pè ou. Pa egzanp, gen 2 jenn gason bò lakay mwen ki fè yon ti biznis avèk pano solè. Ou mèt pale wi. Pou yo chaje telefòn, eksetera, fè ti bagay. Lakay yo m konn achte glas, yo fè glas. Yon badje konsa m tande gen youn ki nan prizon. Kou bagay la koumanse fè ti lajan, yo pete goumen pou pa viv ansanm. Sa ki yon kesyon de inite, met tèt nou ansanm, mete entèlijans nou ansanm. Paske Bondye rann nou tout entèlijan. Li mantal nou bon, nou ka met tèt nou ansanm pou nou fè mèvèy. Menm plis pase sa moun sa fè la. Yon bagay ekstraòdinè, pastè. Mwen sezi. Wi, pastè Jackson, alò se pa zanj ki desann nan syèl la Non, sa se sa moun fè. Sa moun fè. Sa yo w ap gade la. E w ap gade, e se youn nan pi gwo e Non, sa se yon mèvèy. Mwen, sa se yon mezon prive e ki nan zòn nan. E lè w ap gade la, e an nou obsève, men devan kay la. La, devan kay la la. Non, sa se yon mèvèy. Sa se yon mèvèy. Men devan kay la la, epi, men, e mwen menm m toujou, paske m kwè, e m kwè pou laj ou, ou fè pati de jenerasyon sa nou rele baby boomer a. Wi, wi. Mwen menm pou laj mwen, m fè pati de jenerasyon sa yo rele jenerasyon X la. Men tout osi nou gen yon kè pou jenerasyon sa nou rele jenerasyon milenè la. E jenerasyon milenè la se yon jenerasyon nou kwè ke si nou kontinye travay, fè de travay de sansibilizasyon sa yo, sa pèmèt ke nou kapab touche konsyans pou eveye konsyans jenerasyon milenè la, jis pou yo kapab, e demen si Dye ve, lè mwen menm avèk ou rive nan laj ti granmoun nou, omwen yo pa kite do nou kase, menm jan jenerasyon sa kite do granmoun yo kase an Ayiti. Pastè Laguerre, si m di w, m pa Ki espwa k gen pou jenerasyon milenè la? Pastè Laguerre, m pa vle flate konn flate karaktè w, men m ka di w avèk tout senserite, se mwen m jounalis, m pa t rekonèt ou, m te rekonèt ou, men m pa t ko konnen ki moun ke w ye andedan kò m. Moman ke m pase ansanm avè w la Etazini, fè m redekouvri w se yon nèg de kalite, an tèm de chèch, an tèm de rechèch, an tèm de savwa. Pou nèg sousi ke pou gen aksè, pou ateri an Ayiti avèk sa ke w genyen. Ou jwenn yon 2 nèg, 3 nèg ki vle fè menm jan avè w, w ap fè mèvèy. Ke nou kwè se edikasyon pèp la, se bokou plis. Men o jou le jou, pou yo kapab rive grandi, aprann, aprann, pou yo kapab ateri atè. E vrèman, se yon lè ou ka vize sa sou mwen, pou yo ka gade sa mwen. Se yon lè, m ap gen yon ti mesaj pou mwen pèsonèlman, pou jenerasyon milenè lan. Se yon lè, jenerasyon milenè lan, e m ap adrese w spesyalman. E pa kite okenn moun ba w anana pou sizàn. Jezi di konsa, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Pa kite okenn relijyon, denominasyon vin pote yon Jezi ba ou san lasyans. Pwovèb chapitre 19 vèsè 2, li di le manque de la science n'est pas bon pour personne. Vèsyon anglèz la di le manque de la science n'est pas bon pou nanm ou. Jenerasyon milenè lan, eveye, ou gen yon nanm. Leve, kanpe, briye. Amèn, amèn. E Jezi va fè de ou menm, demen si Dye ve, pou fè anviwònman pa w la vivab. Yes. Au nom de Jésus, qu'il en soit ainsi. Se te avèk ou, kòm toujou e pou toujou, Apot Alain Laguerre. Mèsi, Apot Alain Laguerre. Se te yon plezi, se te yon plezi. Se te yon plezi, Apot Alain Laguerre. E sa vle di ke mwen gen ase de nouriti pou m pataje avèk fanmi mwen lakay, avèk zanmi. Deja, gen anpil videyo ke m pataje deja, ke m jwenn anpil kòmantè, ke se m kwè lè m pibliye sa, paske se yon moun, se yon sèl moun ki fè sa, yo va rive kwè avèk yon sèl moun fè l, 11 milyon moun ka fè bokou plis, bokou plis ke sa. E mwen di w mèsi anpil, ke Bondye beni w. Bondye beni w, mèsi.